nonm pwawo. Kriye nou kriye, men nonm pwawo. Rele nou rele, sa se pwawo. Kriye nou kriye. Nèg Pwawo a tonbe nan gwo zen ansanm avèk Bob C. E Bob C arive sèmante li pap fè byen ansanm avèk okenn moun ankò. Li di piga moun vin mande l èd, li pap peye lekòl, li pap peye kay, li pap bay moun komès, li pap bay moun travay ankò, poutèt sa nèg Pwawo a fè a. Salut tout moun, kòman nou ye? Izo Aktyalite antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Silvouplè, abòne si w poko fè sa, like videyo a, pataje l avèk yon zanmi w. Jan nou kapab wè la, se nèg Pwawo a, semèn pase Bob C te fè bèl videyo ansanm avè l nan Radyo Karayib, e Bob C te ba l yon anvlòp, li te di l ap ba l travay, tou sa. E mesye sa li menm, li genlè pa t resevwa tout lajan ke lòt moun ap di yo voye pou li. Li t ap pale avèk yon zanmi nan voice, li t ap esplike zanmi an kòman moun panse li gen lajan pandansetan Bob C pa ba l lajan yo. Ebyen, m panse li pa t di sa non kòmsi yon fason pou l te denigre Bob C fè mesaj la pase rive tout sou rezo sosyo, men se zanmi an ki koz sa, ki pataje. Ebyen, lè Bob C te konnen sa, se nan yon aswè, yon zanmi rele Bob C li fè l tande voice nèg pwawo a. Ebyen, Bob C te sitèlman enève, Bob C te sitèlman kriye. Nou pral tande la Bob C, vwa Bob C ale, vwa Bob C anwe nèt sitèlman li sezi, li kriye, ok. M ap kite nou gade tout videyo a, tande nèg pwawo a avan, apre sa tande Bob C. Enjoy! Ou konn sa k enève m lan, gen 2 atis, 2 atis ki voye yon kòb pou mwen, kòb la tonbe nan radyo a. Zanmi m, tout moun rele m yo di m konsa yo kite yon kòb nan radyo Karayib pou mwen, pou m al lè. Lè m rive, sa w konnen misye di m? Se yon ti papye li ekri ban m, li di m konsa l ap voye m al kot moun nan kote l ap ban m travay la. Epi lè m rive, kounye a la menm, moun nan di li pa t gen randevou ak misye. Kounye a la menm, jodi a la m pran randevou toujou avè l, depi avanyè avè l, depi avanyè, lè m vini mwen di l sa. Kounye a li ban m randevou jodi a pou m al wè l. Apèn li fin ban m papye a, kan fèmen. M vin pa gen tan al Petyonvil, kounye a e demen si Dye vle la, si l fè lè m pral Petyonvil. Misye pa serye. Pandan m rantre nan radyo a, gon mesye k parèt li di bonswa. M t ap pale ak sekirite yo, kounye a nou di bonswa. Kounye a li di se pou nonm pwawo a wi yo ban m on kòb pou m pote a, pou nonm pwawo a. Kounye a sekirite a di anben men nonm pwawo a kote w la tou ba l kòb la non. Anvlòp la make Luckner Dormélis. 4000 konbyen dola k sou li. Oh oh! M konnen mwen menm lè m moute nan radyo anlè a m pral jwenn kòb la. Kounye a lè misye desann nan gran lakou a m ale m di misye konsa a gon moun ki te pote yon kòb pou mwen la wi men m di fòk li pase pa ou menm. Moun nan di fòk kòb la pase pa ou menm antoulèka se sa k fè m pa pran l paske m konnen fòk kòb la te pase pa ou menm. Misye di an m bliye vre wi. Kounye a la kòb la nan men l nan valiz li wi. Kounye a, pandan l kanpe devan machin nan, li fèmen pòt machin nan. Kounye a, ou wè sa l fè? Li vin lonje 1000 dola. Li lonje 1000 dola ban m nan kòb la. Kounye a, sekirite a di m si misye pa ban m kòb la. M di non. 1000 dola li ban m. Li di, o! Bon, mwen kenenpòt 4000 konbyen dola nan make sou anvlòp la pou Luckner Dormélis nonm pwawo a. Li pa bo li a nèg e lè a nèg yo di ah misye pa moun non papa se yon nèg ki voye moute paske sa m pa konnen men mwen menm sa pwoblèm ki bay kòm tout lemond antye vin konèt mwen ou konprann se sak fè wè m pa tèlman bay tèt mwen pwoblèm anben oke baz m la nou koze. Mesye konsyans gon bagay ki di w ou regrèt. Nan fason m di w m regrèt la, se konsa m te ka mouri fay minit pou granmesi. Moun yo fè yon videyo mwen, yo envite m pou m vin nan radyo a. Epoutan e kòb moun yo ap fè sou tèt mwen. Mwen al nan radyo a, Bob se fè m kado 1300 dola pou m bay timoun yo. Tande! Li fè m kado 1300 dola. Kounye a la menm, mwen pran, li rete sou radyo a, li di kwa, a, gen anpil bagay menn, anpil bagay. Konbyen kòb frè m? 1300 dola wi. Lè w fini frè m, ou konnen sou lèzond, li lage sa. Depi se lemond antye, tout moun ap vin mande m kòb, podyab, 1300 dola nèg la ban m. Sèlman, li di m l ap fè m jwenn yon travay, jiska mentnan m pa janm ko jwenn travay la zanmi m. Depi se moun ki jwenn avè m, yo konnen m plen kòb. Men gen moun ki voye kòb pou mwen, ki, men e pa Karayib yo pase, pa youn m pa jwenn nan kòb sa yo, gason. Tout moun, bon m rive, m fè kenenpòt 3 jou m pa soti wi. Tout moun konnen m gen kòb. Podyab. E pa sèl ou menm ki di m se yon djòlè non mèt. Se tout moun wi. Nèg la al fè piblisite a pou mwen m pase vre. Anpil moun vin konnen m se vre. Men se yon pwoblèm li ye pou mwen gason m. Paske tout moun konnen m gen kòb, podyab. A ben oke, degaje non, manje non baz. Mwen la baz. M konnen w t ap gade bagay yo. Aye tout se sou lèzond. Epi m fin tande yon lòt repòtaj ankò, yon machann pwawo k ap esplike kòman yon fi kite l avèk timoun eksetera. Pa sansibilite m fè menm bagay la, m di machann pwawo a vini. E se yon lajan m pral achte machandiz devan tout moun, kamera te sou nou, imaj te sou nou, epi m pran anvlòp la, m di monchè, an esklav an difikilte, mwen menm kòm yon ansyen esklav, yon ansyen abandone tou, ki konnen kisa w ap sipòte, monchè m ta pral achte tèl bagay, men sa m fè w kado. Devan tout moun. Ou wè l chante pou mwen, kontan, etsetera. Men gen lòt moun ki te manifeste volonte pou ba l ti kout men, nou fè l vini. Men, gen yon zanmi mwen genyen ki pral travay, epi ki di, Bob, e m ap fè yon jès wi avèk machann pwawo a. M di, vrèman? Ebyen m di m pral bay tit, m ap di sa wi, di a Bob ou konnen m monchè. M vin nan mikwo a, m di machann pwawo, rive sou mwen m gen komisyon pou ou. E komisyon potko menm rive nan men m. Guerrier atè lansèy, se pandan m ap bay nouvèl la, zanmi an di m, men l devan radyo a. Mwen di l bay ajan sekirite a anvlòp la pot pou mwen. Men, machann pwawo a te gentan rive avan zanmi an. Li sa m di l ret tann nou nan resepsyon an. Yo pote l ban mwen, lè m fin fè jounal, m pase m pran l anba. Men zanmi an ekri nan anvlòp lan, bay dam ki gen 2 bebe yo mwatye, bay misye mwatye. M pa t menm kwè li te rive 4000 dola ayisyen. M fè 2 anvlòp, m ba li yon anvlòp ki te nan machin nan, m mete pa l la ladan l, epi m bay dominiken pot bay dam avèk 2 bebe a. Yo di m, misye ap pale avèk yon moun nan voice, li di pou jan l te wè anvlòp la, anvlòp la e 4000 dola ki te ladan l. Ou tande, bon, ou yon charabya yon moun pataje? Si se ou yo t ap bay li, yo t ap tou ba ou l. Pou yon nèg annik gade yon anvlòp, ou la m ak Joël, l annik gade yon anvlòp, li di e 4000 dola. A vle di ke yon enbesil mwen ye, premye jou m pral achte machandiz pou biznis mwen, m pran yon lajan ba ou, epi kounye a yon ti monnen konsa yo voye pou ou, pou m koupe l, pou m pran, epi li di se 4000 ki ta sipoze nan anvlòp la, san l pa wè l, san l pa konte l. Bon, kisa pou moun fè avèk Ayisyen? Donk, finalman, lè m tande bagay la, m dekostonbre, e moun ki te bezwen ban m kèk tap tou, bon, se yon nonsans lè w tande voice lan, se yon nonsans. Yon moun ki pa gen yon anvlòp nan men l, li pa konte l, yo bay pote l ban mwen, e si moun nan se li, li t ap bay li dirèk, li t ap ba li l dirèk, paske l te devan baryè a. Li pote l ban mwen, m tann jounal la fini, aux yeux de, au su de tout moun ki avè m la, a vle di nan 4000 dola, m gen bon 500, m gen bon 1000, mwen Bob. Donk, Majistra Normil, e nominasyon misye, lèt li gentan sòti, yo ta pral ba l lèt la maten an. Elimine e koupe sa pou nou, Majistra Normil. E, m a voye yon lòt moun ki an difikilte ba ou. E koupe, ou pa bezwen bay misye lèt la ankò. Vagabon. Misye, e kounye a m wè poukisa fi a vire kite vakabon. Donk, epi gen moun ki pran malen plezi tou, lè yon moun vin sou radyo a, li vin mande èd, epi moun nan rele l, li pase l nan betiz. Kisa moun nan rele l, li di l, oy, m bay Bob 10 000 dola ba ou, m voye 20 000 dola pou ou, m voye 30 000 dola pou ou. Men si l t ap voye kòb sa a l di pou ou a, bon, l gen kòdone w, li gen kontak ou, li t ap annik mande w nimewo moncash ou. Pa vre? Epi tout bagay fini. Donk, yon moun ki pataje sa a de nonsans, san kontni, m pa wè kisa yon moun pran ladann la kòm feeling. Yon nèg ki di l, jan l wè anvlòp la, anvlòp sa e 4000 dola k ta sipoze ladan l. Quelle histoire! Donk, misye koupe viv yon bann lòt moun tou la, wi. Donk, moun èd yo, moun èd, machin frape, bato frape sou lanmè pandan pral achte gaz. Dezole, sou boulva lan, nou kanpe definitivman afè moun èd yo. Paske Jezikri, avan l ale, li di disip yo, Vous aurez toujours des pauvres parmi vous. Antouka, machann pwawo a sonje se mwen ki pran anvlòp pèsonèl mwen, ki premye ba w kòb, pa vre? Epi kounye a pou yo ta voye yon ti pay monnen pou ou, ti pay monnen, zanmi an ap travay, se yon salarye klas mwayèn, men, bon, m pa menm kwè e pa salè l. Sa l voye a, m pa menm kwè e pa salè l. Li jenere, li bay li, epi ou estime ke anvlòp la ta sipoze gen 4000 dola ayisyen ladan l. Ou te konte l, yo te ba ou l? Kòman ou fè konn sa? Epi w ap pale. Donk, selon sa m aprann, selon sa m aprann, se pa yon bagay li fè vrèman non, pou lage sou rezo sosyo. Se yon moun ki rele l, ki mande l konbyen l jwenn jodi a. Ou la Guerrier? Moun nan di l konbyen l jwenn jodi a. Li di moun nan l t ap manje, li di moun nan l ap fin manje. Li di men konbyen l jwenn, men anvlòp lan ta sipoze gen 4000 dola ladan l. Wi, sa l jwenn nan se mwatye nan sa k te nan anvlòp la, paske m te bay ti dominiken menm kote an al jwenn dam ki gen 2 bebe a, paske moun nan te di fè jès avèk dam 2 bebe a, nou te fè l ren pou ren. Bon, donk, lòt moun pwoblèm yo, nèg pwawo a, tou mete n nan tray. Donk, pa gen afè moun ap vin mande la, moun ap vin gen pwoblèm kay, pwoblèm lekòl, sa fini. Chak moun ki gen pwoblèm kay, ki gen pwoblèm lekòl, pwoblèm maladi, ale nan pòs machan, chèche kote misye ap vann pwawo a pou rezoud pwoblèm nan pou nou. Paske l kanpe tout bagay.